Hello guys, kòman nou ye? Èske gen Ayisyen ki teste pozitif nan kesyon kowonaviris lan an Repiblik Dominikèn? Sa se yon kesyon ke yon zanmi m, e misye ekri m nenpòt 3 fwa pou l mande m sa, paske l konnen e m gen anpil enfòmasyon de sa. Gras a Dye, non. Nan minit ke m ap pale avè w lan la, mwen pa konnen pou aswè a, pou demen maten, pou nan 3 jou, nan 4 jou, nan 5 jou ki pral vin la, si pral gon Ayisyen k ap teste pozitif. Men aktyèlman m ap pale avè w la, la Repiblik Dominikèn, yo poko janm siyale gen yon Ayisyen ki teste pozitif. E m sur e sèten, ni anbasad, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa otorite a ki ta de pasaj an Repiblik Dominikèn, espesyalman anbasad ayisyen ki twouve l an Repiblik Dominikèn, kapab pwouve sa, yo poko gen yon ka konsa. Jiska mentnan m ap pale avè w lan la, kèlkeswa kote nan Repiblik Dominikèn ki gen anpil Ayisyen k ap viv ladan l, lè w pran Santiago, ou pran Igwe, ou pran anpil lòt kote ankò, paske Ayisyen toupatou an Repiblik Dominikèn, ou pa jwenn, yo poko jwenn yon Ayisyen ki teste pozitif. Sepandan, nou pa pral kenbe sa pou nou di konsa nou p ap pran prekosyon. Nou pa pral di se nou ki plis respekte prensip, paske men nou la Ayiti nou pa respekte prensip lan, pou n toujou lave men nou. Kòm mwen toujou di nou, m pa pral di nou lave men nou chak 20 segonn, men fòk nou ka lave l kantite, kantite, kantite fwa ki posib. Donk, e mwen menm mwen Santiago, mwen pa ko genyen yon ide de sa, e mwen poko wè sa, e mwen poko tande sa. E mwen menm, sa fè mwen m kapab pran angajman m di wi, pa gen pèsonn ki ko teste pozitif. Se paske m trè an etwat kominikasyon avèk kominote k ap viv an Repiblik Dominikèn, espesyalman Santiago. Kòman m fè an etwat kominikasyon avè l? Se paske mwen gen yon pil, anpil, e m gen madanm mwen ki se te yon etidyant Santiago. Mwen genyen plizyè kouzin e fanmi madanm mwen ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki se etidyan, etidyant. Mwen genyen anpil zanmi ki konn vin nan biznis mwen ke m pale avè yo. Mwen gen anpil zanmi, si m pale nou de barbershop, si m di nou madanm mwen gen studio de beauté, sa vle di nou ka wè ki antre soti ki genyen. Barbershop, mwen gen anpil zanmi ki gen barbershop ke m rekonèt, e lè m pale de barbershop, nou antre, anpil antre soti ki genyen. E ke m pale avè yo, e nou nan biznis mwen tou m gen anpil moun ke m fwote avè yo ki pèmèt ke m gen enfòmasyon sa yo, e m kwè nan sa m ap di w lan, poko genyen Ayisyen ki teste pozitif nan kowonaviris an Repiblik Dominikèn. M ap pwofite di nou tankou gon salon ki se Dash Salon, ke se la tout moun ale. Aktyèlman la y ap bay, tankou y ap fè livrezon pou moun lakay yo, depi w bezwen kèlkeswa pwodui pou fè w bèl, pou w met alonj elatriye, yo y al livre w li lakay yo. E ti livrè lan, moun k al livre moun yo machandiz la yo, se mwen. Bon, m vin sanse ap travay a madanm mwen kounye a, paske biznis mwen fèmen, m p ap fè kòb. Li menm biznis pa l fèmen tou, men li menm gen moun l ap vann lakay yo. Li ta pral pran moun pou fè livrezon, mwen m deside travay avè l pou l ban m al fè livrezon, se mwen k al livre ba yo pou li. Donk, m an kontak avèk anpil, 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 anpil Ayisyen. Kik se etidyan, kik se biznisman, kik se sa yo rele bwasewòs la ke m pa renmen di l konsa, paske lè yo di yo bwasewòs, se yon jan pou yo minimize yo. Kik se yo, m an kontak avèk anpil nan yo nan kominote an. M an kontak avèk plizyè dominiken tou, m an kontak avèk anpil zanmi k ap travay nan lopital ki dominiken, yo poko jwenn yon Ayisyen, gras a Dye. Paske si yon Ayisyen ta teste pozitif an Repiblik Dominikèn, m pa bezwen eksplike, tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn konnen ki mati ke l ka pase. Donk, men gras a Dye, poko gen yon Ayisyen ki teste pozitif. Mwen pa di w, aswè a ka gen yonn, demen ka gen yonn, aprèdmen ka gen yonn. Men pou lenstan m ap pale avè w la, la w ap tande videyo sa ke w pral pataje pou lòt Ayisyen ki dezespwa yo ka tande sa pou yo pa fin dezespwa nèt, ke nou pa jwenn yon Ayisyen ki teste pozitif de Covid 19. Dans ce cas, nou gen lòt enfòmasyon nou pral pote ba ou. Pa bliye ke m di nou, gon sit, mwen m ka ba nou non sit sa. Sit sa rele www.grodeal.com. Gwo Deal la se GRODEALS.com. Sit sa se yon sit kote ke nou, fòk nou ekri l nan kaye nou pou n pa bliye l. Apati de semèn k ap vin la, sit sa moun ap ka, menm ke w ap viv Ayiti, w ap viv an Repiblik Dominikèn, lontan pou achte sou entènèt, se sa gran, se la grann mòd moun ap achte sou entènèt. Kounye a la pou fè biznis, li te trè difisil pou achte sou entènèt pou moun nan jwenn pwodui an Ayiti. Sa se te yon big deal. Men kounye a, www.grodeal.com se yon sit kote ke yon Ayisyen ka chita lakay ou Ayiti, ou achte soulye, ou achte pantalon, ou achte jean, ou achte kachne, ou achte gan, ou achte kèlkeswa sa k genyen nan mond lan, ou achte sou li, epi tou yo voye pwodui an lakay ou. Gon espas ladann, gon espas ladann, yon kategori ladann kote ke moun ka achte an gwo, ou ka achte an gwo pou revann. Kounye a biznis se bagay ki pi fasil. Si yon nèg bezwen fè biznis kounye a, lè w kapab fè biznis alèz, se nèg yo moute sou entènèt la, w ap jwenn bagay yo vin jwenn ou lakay ou, e w ap ouvè biznis. Ou pa plenyen kounye a ke lòt moun ap ba ou. Moun pa ka ba ou kounye a paske gen yon sit ki disponib. Lòt semèn, se zafè pataje sa m di nou an la, like paj la, abòne a paj mwen an, paske semèn sa m pral detaye sit lan pou nou, m ap ouvè sit lan devan nou, pou nou wè sit lan de grenn je nou. Donk sa vle di pou w kapab jwenn videyo sa, fòk ou like paj la, fòk ou pataje videyo a, epi tou fòk ou abòne avèk chanèl YouTube lan, fòk ou abòne avèk paj Facebook nou. Lè sa, otomatikman nou pral bay yon enfòmasyon, se ou k ap wè l anvan. Pou n tèmine, tout Ayisyen ki te enpe t ap poze kesyon sa, nou pa bezwen poze kesyon sa ankò, paske si ta gon grenn Ayisyen menm nan jounal dominiken yo t ap gentan sòti l. Men aktyèlman n ap pale la, kounye a m ap pale avè w la, m pa konn pou aswè a pou demen, men kounye a m ap pale avè w la, depi lè afè kowonaviris lan vin an vòg nan tout mond lan, Ayiti, se vre, m pa pale de Ayiti, m ap pale de Repiblik Dominikèn, poko gen yon Ayisyen ki teste pozitif. Antouka, se te yon reyèl plezi. M se François Jacquinson. Depi nou klike François Jacquinson, n ap wè paj la moute. N ap abòne sou li, n ap abòne sou paj Facebook lan, n ap abòne sou paj chanèl YouTube nou. Epi tou, n ap anfòm. Merci beaucoup, à la prochaine. Abòne sou paj la. Epi tou, lòt semèn, m pral pale nou de www.grodeal.com. Nou ap nèk chita Ayiti. Epi tou moute sou entènèt ou achte, epi tou l vin jwenn ou lakay ou Ayiti, paske pral gon ajan nan chak depatman yo, lè w achte sou entènèt la, w ap gen asirans pou vin pran afè w, paske w ap, depi w fin achte, nan email ou ekri an, y ap di w konsa, men ki ajan pou w pale avè l. W ap rele ajan nan telefòn, w ap di m achte sou sit lan wi, ajan an ap tou rete an kontak avè w Ayiti, ap gen ajan Ayiti menm. Sa vle di ou p ap gen anyen pou pèdi, ou pa bezwen pè achte sou grodeal.com. Gwo Deal se GRODEALS, www.grodeal.com. I love you guys. Bye.